Itisit promo, ou fè kòw, ou nan djaz ou. Nou gen lakay nou pou nou rete. Nou gen tè nou pou nou travay. Men nou gen timoun nan men nou la k ap fè jounen san manje. Nou gen moun ki gwo vant ki nouris la, ki gen yon mwa nouris ki ap dòmi la nan seren an. Majistra depi nou la majistra pa janm pase la yon jou pou l vin wè ki kote moun ye la, kòman moun yo ye. Jodi a, elèv yo bezwen kote pou yo travay, nou konprann sa se vre. Men, fòk paran elèv yo, moun ki soti Konsonde, moun ki sot Daken, Kafoupèy, Moje, Lachikòt, Bidonn, rive sou Machan, travèse sou Ti Rivyè. Rekonèt ke gang sa Leta genyen an, se pou mete nou tout yon sèl kote. Moun ki soti Pwotri, ki soti Dwèt, Domowo, Yankou, Vèrèt, rive jiska Mibalè. Leta fè yon kouri vin isi Senmak. Men pa bliye nou menm elèv yo. Lè gang sa fin kouvri tout kote sa yo, li rive Senmak nou menm nou pa ka kanpe tou. Se nou tout ki pou kanpe. Pou Leta degaje l pou l al pran gang li an Savyen. Paske gen 2 Kenya ki mouri Savyen. Pou yo bay kò youn, Leta 9 tèt sa òganize yo ansanm, yo bay yon pil kòb e yo siyen operasyon mèt fèt, l ap fèt lòt kote, l p ap fèt sou sòl Savyen an. Nou bezwen pou Leta a pran responsablite l pou nou retounen lakay nou. Nou gen kote pou n al travay, nou gen kay pou nou dòmi, malgre yo boule kay nou, nou ka pran pay kokoye, nou mare nou dòmi, men nou pa sèl sa nou bezwen, nou bezwen tounen lakay nou. Lòt espas pou n ale. Nou bezwen gen espas pou n ale epi pou nou ka alèz pou nou menm. Apre sa, si nou pa ka gen si se Leta ki pou mete nou alèz, nou p ap fè yon pa kite la. Nou p ap fè yon pa kite la, paske la nou gen kòm se pou Leta li ye, se li menm nou kenbe. Èske sa vle di nou solidè avèk elèv yo? Nou pale avèk elèv yo, elèv yo konprann nou, men yo di nou men fòk yo gen lekòl la pou yo kapab vin lekòl. Nou menm nou pa ka sòti kite lekòl la. Men yo pale avè nou pou nou dakò. Nou prè pou nou ba yo espas la, yo menm tou yo prè pou yo tande nou tou. Men yo menm yo mande Leta pou yo ba nou. Wi, fò nou gen sekirite, paske nou menm nou pèdi timoun nou lekòl, nou pèdi ane lekòl timoun yo, m gen youn ki gen nevyèm ane, m gen youn ki nan katriyèm ane, m gen youn ki nan twazyèm ane, m gen youn ki nan dezyèm ane, tout pèdi lekòl la nèt, men tout la nèt. Moun Ponsonde, moun Ponsonde nou ye, moun Ponsonde, paske nou menm nou bezwen pou yo ede nou nan sa n ap fè a. Elèv yo di pou nou bay lakou a, nou poko ka bay lakou a, paske nou menm, fòk Leta di nou bagay ansanm avèk nou. Fò li di kisa l ap fè pou nou anvan nou soti. Nou pa gen pyès majistra menm ki vin vizite.